Fini, ban m di nou, ban m di nou. Pa mete nan tèt nou, se mouvman ki fèt la ki voye Ariel ale. Non. Ariel poko ale, non? Alo? Wi, wi. Pa mete nan tèt nou se mouvman ki fèt la. Ariel poko ale. Ariel ale. Ariel ale. Ki lè Ariel ale la? Ariel ale. Ofisyèlman l ale. Oh, li kanpe l remèt demisyon? Ka ban mosyon. Li di l remèt demisyon li? Wi, li siyen, li siyen lèt demisyon an. Ou wè li? Wè l siyen, li, m pa wè l. Defann li e li pase pou de opòtinite sa, li pa defann tèt li, li kouri. Se moun sa yo ki la. Men lòske, jan w wè Dora te di w lan, ou pa genyen okenn kapasite pou fè fas ansanm avèk enmi an, yes, il faut jeter les lieux. Ou pa kapab kanpe Non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Depi w kouri kite peyi a, se lach ou ye. Fè silans pou m te tande w. Oh, Mentnan m ap pale. Ann kite l, ann kite l pale. Si w pa tande m, ou p ap konprann mwen. Men sa k pase. Anpil nan nou, nou vle fè tèt nou pase kòm dè ewo pou n al mouri tankou chen. Se yon bagay ki trè senp. Èske César John kapab di l pral goumen a Babekyou? Fò m ta trè stipid anpil. M pa gen, m pa menm gon ame 10,000 òm, 20,000 òm avè m pou m di m pral goumen a Babekyou. Fò m ta very stupid. Kounye a, si m kouri m ale, ou di m s on lach. Se pa sa, e pa sa lach la vle di. Lach vle di, se yon moun ki gen opòtinite, ki ka batay, epi lè fini, li, se kòm si m ta di w, e Mike Tyson, m al goumen, m al mande l goumen, epi l kouri pou mwen. Ou di Mike Tyson se yon lach li ye paske l ka bat César. Li kouri. Se sa lach vle di. Nou pran definisyon mo yo a pwòp fason pa nou, epi nou trete moun nenpòt fason. Lach, se pa sa l vle di, mon frè, oke? Yon jèn fi tankou Dora, ki kouri kite peyi Dayiti, ou pa ka trete l de lach. Come on, man! Kote ke de gang ame ap touye moun, epi moun ap kouri pou di lach? Ah, monchè, pa fè m sa. Yon etidyan, se liv li kenbe. Ou pa bezwen nève plis, ou pa bezwen nève. Yon etidyan ki kenbe liv nan men, epi Babekyou a zam Izo ap vyole, epi l pete kouri, ou trete l de lach? Come on, guy. Sa pa lach, mon frè. Ou pa gen opòtinite, ou pa gen batay, ou pa lach. Kounye a la, ta Ban m yon mosyon, gen nyans ladan l, gen nyans ladan l. Se yon mosyon m pran. Alo? Ann kite, ann kite l fini, ann kite l fini, nou apre sa n ap pran. Dakò, dakò, dakò. M ap fè l, ban m fè l. Ban m di dènye sa. E pou, men sa nou pa konprann. Ariel Henry, nan moman ke nou ap pale la, se li menm ki premye minis peyi Dayiti. E se li menm k ap deside pou nou, jiska prezan. Ok, frè m? Of course. Ok. Yo pa dakò sa m di a, non? An politik, an politik, an politik, yo rele sa gouvèneman demisyonè. Li di l, ou te nan diskou sa l di w, m ap likide lèzafè kouran an atandan yo monte yon lòt gouvèneman. Sa vle di ke se li menm ki pou di. Se pa politik nèg yo pa fè byen, se sa fè y ap pale konsa. Sa vle di ke toutotan nou pa vin yon lòt gouvèneman, Ariel Henry ap deside pou nou jiska prezan. Ou wè l toujou gen direktè lapolis li, li toujou gen direktè lapolis li, li toujou gen tout minis li k ap fonksyone, yo te mèt odeyò de peyi a fonksyone. Gon lòt bagay ankò nou pran ladan l. Nan moman la, wè nou tout ap pale de gang, Ayiti pa gen afè gang ladan l ankò, nou gen sa yo rele lamafya. Lamafya se yon gwoup ki trè òganize, kote gen de moun tèt pansant trè entelijan k ap panse pou yo. Yo gen dèzòm sou tèren an, tankou Babekyou, Izo, men tèt mafya a, se dèzòm ki gen anpil milyon nan men yo. Pou n menm di bilyon. E ki gen menm de peyi k ap sipòte yo. Sa vle di nou pran nan sa yo rele lamafya. Èske Ariel Henry te demisyone? Pa bliye mesye, ann fè yon ti bak tou piti, pou m ka fè vit. 7 fevriye, Guy Philippe antre Pòtoprens, pa vre? E kote se yon jou nou tout t ap atann, li tou kapote Ariel. Lè sa Ariel te anndan peyi an. Yo tiye 4 besap. 4 ètan aprè, Guy Philippe fè yon deklarasyon, e mwen yo te bezwen touye wi, e epi mwen menm m pa t janm di revolisyon avèk nèg a zam, mwen te di revolisyon pasifik. Videyo a la sou tout rezo sosyal la. Guy Philippe di mwen vin fè yon revolisyon pasifik. Nan 2 semèn aprè, Ariel Henry te gentan pral fè vwayaj o Kenya. Ariel Henry te gentan pa ka antre an Ayiti, nèg yo gentan kraze prizon. Sa vle di ke nou pa janm wè nou pran nan yon kou planifye. Bagay sa se tèlman byen vizib. E Guy Philippe ki met Ariel deyò oubyen Ariel ki pran tikè li pran avyon li kite peyi a? Epi li negosye pòt de sòti l. Li di, ah mesye, 7 fevriye pa nèg pa gen dwa vin fè ankenn makak la, mwen p ap ret sou tè a, m ap deplase nan yon semèn, nan 2 semèn, kounye a nou met kraze brize, m ap chita odeyò, kòm mwen te gen pou m te remèt peyi an ban nou 7 fevriye, kòm mwen vle kenbe l toujou, blan vle m rete toujou, m ap rete toujou, m ap rete odeyò, m ap likide lèzafè kouran. Men se fè espè nou tande, bagay lan tèlman lèd nan figi nou, pandan pèp la ap di, ban m Guy Philippe, ban m Guy Philippe, Guy Philippe an Ayiti, palè an la, Ariel pa la, enstale Guy Philippe. Guy Philippe kapab rete nan Jeremi li pwoklame tèt li prezidan, poukisa l pa fè l? Paske yo genyen sa yo rele yo yon men kache, yon dikte ke y ap pran, kiyès ki viktim nan? Mwen menm avè w, avèk popilasyon an. Mèsi anpil guys, nou te m kenbe twò long.